Bon manti, mwen fè tout eksperyans ki genyen nan fi deja. Mwen pase tout karyè yo, mwen fè tout gè yo. Ou wè la, mwen fikse vi m. M pa, wè, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Jolie, m pa konsidere w tankou mennaj mwen. Ou se madanm mwen. M kontan tande sa. Men, sèlman m ta swete ke w chanje vrèman, Victor. Ban m ba w lajan. Poukisa se lajan w kouri met devan? Men cheri, ki pwoblèm ki gen nan sa? An? Pa gen okenn pwoblèm nan sa, paske m konnen fòk nou fonksyone a lajan. Men nou menm gason depi nou pale sa vle di lajan nou tou met devan, sa vle di fanm nan depi l tande lajan l ap man. Ou te gen santiman pou mari ou pa t janm di m sa, oubyen ou pa t di l sa, poukisa ou pa t rive sou li pou te deklare l sa? Anfèt, pou m di ak ansanm avè w, pou respè m gen pou ou epi m gen pou frè m, m pa t vle tankou reyaji vit, m te jis vle jwenn yon vrè moman, yon moman ki konfòtab pou m te deklare l sa. M konprann sa w di an wi, men e de granmoun nou ye, nou pa timoun ankò. Men m gon kesyon pou ou. Ok. Se tout bon vil pa gen mennaj? Wi men, kòm se ou m gen yo pou fè lè se yon etranje ap fè sa pou mwen jamè. Ok, tande sa map diw lan, Didine te fèk pase kote m la wi, e m wè m sanble wè manmzèl ka fè travay yo, si m pa twonpe m. Oh! Li kapab wi. Oh! Hey! Ou kwè sa w di an? Èske w kwè sa w di an? Tande m byen, tande m klèman sa map diw lan, èske w kwè sa w di an? Ou kwè manmzèl ka fè travay yo? Mwen toujou damou fi, mwen toujou livre m fi, men mwen toujou desi.